sa k fè m fè videyo sa? Y arete Fantom, gon gwoup moun lè yo an difikilte, gon gwoup moun ki la pou fè solidarite avè yo. Gon lòt gwoup moun lè yo an difikilte, ki mele m. Y arete Fantom an Repiblik Dominikèn. Poukisa y arete Fantom? M pa konnen. M pa pral pale de poukisa yo arete Fantom. Èske yo arete Fantom an byen? Èske yo arete l an mal? M pa pral pale de sa. Men, atis la, moun Fantom ye a. Fantom pa yon atis? Fantom pa yon gwo atis ayisyen? Ann ale mesye, n ap pale de mizik, n ap pale de rap. An Fantom pa yon gwo mizisyen ayisyen? Men lefè ke Fantom gen tanperaman pa l, lefè ke Fantom se yon nèg yo toujou estime li malelve, li awogan, yo ba l tout kalite defo. Lefè ke nou gen pwoblèm sa yo avèk Fantom, jodi a li an difikilte. Jan n tande Pasa Pasa di a, ki moun ki fè solidarite a Fantom? Kot tout atis yo? Poukisa tout atis pa leve kanpe? Poukisa pa gen mouvman atis, atis k ap antre an Repiblik Dominikèn? Kounye a sèl grenn pretèks nou pral pran, bon se nou menm ki fè Fantom kouri kite peyi a. E sa m konnen nou pral di. Lefè ke se mwen ki fè videyo a. Lefè ke se mwen k ap pale de sa, pou nou defann tèt nou, nou pral di bon se nou menm ankò, e kwè e Viv Ansanm ki mete atis la deyò ki fè l kouri ale. Men Fantom, li pa yon atis ki fè nou tout atis la nèt, nou pa leve kanpe pou li. E m pral repete sa sou Fantom. Èske anpil moun konnen lapè ki fèt Dèlma 30, lapè ki fèt Solino a? Fantom se premye moun ki rele m kòm atis, ki rele mesye Solino yo, ki rele mesye Dèlma 30 yo, ki di mesye fè lapè. Babekyou m pa bezwen konn sa w ap pale m non papa, poze w papa. Avèk tout awogans, m te ka di l awogan tou. Yo, Babekyou al pale a lòt nèg ou yo tande menn, al pale a nèg Viv Ansanm yo papa, pale a tout nèg yo Babekyou menn. Si l posib m ap rele Izo, m ap rele Krisla, m ap rele Jeff, m ap rele Lanmò, Babekyou pale a tout nèg yo. Fantom mande pou m rele tout Viv Ansanm nèt, rele Jouma, Bendji, Matyas, li di m rele tout nèg yo. Pale a nèg yo. Yo Babekyou repliye sou Dèlma 30, fè lapè, fè lapè a moun Solino. Jodi an, efektivman l pale a moun Solino, moun Solino pale avè m, epi vin gen yon lapè k fèt. M pale a Viv Ansanm, gen yon lapè k fèt. Fantom nan prizon, pa gen moun ki kanpe. Se menm bagay nan dosye jounalis. Gen jounalis lè yo an difikilte, se tout jounalis nèt, asosyasyon jounalis ap ekri nòt, paske sa se medya pa yo, se medya kowonpi, medya santi parèy yo. Men gen lòt jounalis lè yo an difikilte, gen jounalis k ap mande pou malè rive yo. Epi, lè w atake yon jounalis, oubyen lè w di yon bagay sou yon jounalis, ou wè yo tout gentan y ap fè solidarite, e libète laprès menase. Kòm m pa pral, m pa pral, yon mo lè Ayisyen fache l renmen di wi. Men m gentan konnen, moun e kreyòl nou ye, nou pral gad videyo a n ap konn sa l ye. Antre anndan granmoun nan a tout ti chèz mwen m chita. Lè n ap vin pran pòz santi nòt, tankou sa pral vin fè moun pè, sa pral vin fè moun repliye. Tout sa m di m kanpe dèyè l. M granmoun, mwen asime tout sa m di. M granmoun, mwen asime tout zak mwen. Pa bliye tout peyi ki gen enjistis ap toujou gen moun ki rebele kont enjistis lan. Toutotan se mòd sosyete sa n ap konstwi, sosyete moun pa nou nan moun payis, sa e moun pa m, e li menm fò l pwoteje, sa pa moun pa m li menm n ap toufe l. Ou pran yon dosye a pèd la, nou tout pè foure dyòl nou ladan l. Y arete Boulos, nou vire lang nou agoch adwat, nou pa ka di se Boulos. Gen joudalis, gen nèg ki rele tèt yo lansè twalèt, lansè kaka, lansè twalèt. Pou l boukannen yon peyi difisil nan dosye Boulos, dosye Apèd, yo pale l yon fwa. Al swiv sa pou wè. Pou l boukannen peyi difisil, yo pale de dosye Apèd la yon fwa. Lansè twalèt, lansè kaka, yo pale de dosye Apèd la pandan yon semèn. Aprè w pa wè yo kite l, men chak jou yo leve, 365 jou nan ane a, 7 jou sou 7, viv ansanm, viv ansanm, viv ansanm. Men dosye Apèd, dosye Reginald Boulos, dosye sa yo se pou yon semèn. Se pou yon jou pou nou pale de li paske se mesye Apèd. Epi se chèf gang Babekyou, chèf gang Jouma, chèf gang Krisla, chèf gang Izo, chèf gang Ti Lapli e konsa e nan mouda nou nou kole. Ebyen yon peyi ki pa gen jistis, paske si Ayiti te gen jistis m tap devan jij. Si Ayiti te gen jistis, kote m chita la e pa la m tap ye. M tap al afwonte lajistis peyi m pou yo pwouve m. A bon prèv, men bon prèv. Men kote menm ou te Lasalin ou tap fè masak la. Kòm pa gen jistis, e zam yo m vin posede. Enben, mwen menm kounye a, e mwen ki jistisye tèt mwen. M ap ret tann nou pou m touye m a zam nan. Mwen ap plede fè moun pè, o fòs sesi, fòs se lòt bò, e mèsenè, dwòn, tout moun ka mouri. Sèl sètitid ou gen, tout moun, sèl sètitid nou gen, ou pa ka, ou pa ka, ou pa konn si w ap rich. Ou pa konn si w ap mouri rich. Si w rich deja, ou pa konn si w ap mouri rich. Si w pòv deja, ou pa konn si w ap mouri pòv. Ou ka pòv ou rich. Ou ka rich ou vin pòv. Men sètitid ou gen, w ap mouri kanmenm. Grenn sètitid e ke nou genyen e ke gon jou k ap rive, m p ap la ankò. Èske se bal m ap pran, m pa konnen. Èske m ap mouri nan kabann mwen, m pa konnen. Èske y ap jwenn kò m pou yo fè antèman m, mwen pa konnen. Èske se boule y ap boule m, mwen pa konnen. Men sètitid mwen gen, m konnen gon jou m ap mouri. On sosyete moun pa, on sosyete klerikal, moun sa yo e zanmi m, n ap pwoteje on lòt gwoup moun. Kòmsi tout moun pa leve kanpe pou Fantom? Paske Fantom konn ap joure moun ki gen kòb. Paske Fantom nou toujou di se on malelve. Toutotan se mòd sosyete sa nou genyen, n ap gen mòd Ayiti sa. Epi n ap toujou rete chita ap plenyen. N ap toujou gon vye telefòn. Sitou nou pa t abitye a sa. Paske anpil nan nou sou rezo a k ap plede ranse, e pandan nou rive Etazini, nou wè sa k rele twalèt ijyenik. E pandan nou rive nou rive Etazini, nou jwenn anndan kay n ap dòmi an, nou wè gen è kondisyone ladan l. E sa k fè nou vin pi soumoun e nou pi awogan sou rezo a. Ki moun ki leve pou Fantom? Ki moun ki leve? Ki moun ki leve yon ti dwèt? Kote kot leta ayisyen? Kot ministè kilti? Ki demach ki fèt pou Fantom? Kot moun ki pran pozisyon piblik pou Fantom? Fantom, Fantom travay pou sa. Fantom travay pou moun ap defann li. Ou ka gen tout pwoblèm avè l. Li malelve, li awogan. Paske nou menm Ayisyen kilè moun bon moun? Se lè nou vèt nan figi moun nan baw epi l met tèt li atè wi. Depi yon moun kale je l nan je nou, nou di moun sa malelve, l awogan. Paske nou pa vle moun kale je nan je nou. Se moun tèt atè nou bezwen. Se esklav nou bezwen. M ap fini videyo sa pou m di pasa pasa. Yo, pasa pasa. Anpil respè. Anpil, anpil, anpil respè pou ou menm. Ok moun ki pa konnen moun ki pa konnen lè wap pale yo ka di m se yon moun fou men moun ki konnen lè wap pale yap wè se yon moun ki konn sa lap di yap wè se yon moun ki gen karaktè yap wè se yon nèg ki gen kolòn vètebral yap wè se yon gason yeah pasa pasa anpil respè ok. Paske m byen kontan w di tout bagay yo nèt. M pa tande youn leve men bouch yo pou Fantom. E mwen e nou tou. E mwen e nou. M ale. Jimmy Cherizier Barbecue. Pasa pasa anpil love wi. Fantom. Ou konn sa l ye deja anpil respè, anpil kouraj. Ou konn tout geto an Ayiti pap janm pa renmen w. Ok. Epi whatever lè l ye a, jou l ye a, jan w vle a. Tout geto Ayiti menn ap toujou baw respè ap toujou baw love anpil respè pou ou fantom alright.